Se pawòl Bondye k fè nou ènmi an. Pawòl Bondye anseye m a fè frè m nan ènmi, paske l p ap mache nan menm liy avè m. Pawòl Bondye anseye m, yon moun ki met pantalon se ènmi m, poutan Dye di, Laissez venir à moi les petits enfants. Hein? So, sa vle di, m pral konprann, Dye di kite yo vini. Kite ble yo grandi ak pay yo. Kounye a mwen menm, mwen chwazi selon vèsè biblik ki di m pa gen rapò ant tenèb e limyè. Chen mwen, chen m pou vèsè sa a tande. Mwen tout moun se frè m. No matter what kote w kanpe w se frè m. Tout moun se sè m. No matter what kote w kanpe a. Kèlkeswa branch ou kanpe a. Dayè, m pa konn relijyon k bon an. M fè yon chwa. Men m pa ka di yon moun chwa m fè a se li k pi bon. Pase poko janm gen yon moun ki mouri k ale ki di monchè men youn ki pi bon. M fè yon chwa. So, m pa kab di moun ki nan katolik pa bon. M pa gen dwa sa. Kisa k di m li pa bon? Paske vèsè biblik la di w, e pa vèsè a ki di w li. Kisa k di m yon moun ki nan kò de Kris pa bon? Vèsè Labib la k di m sa. Kisa k di m yon moun ki adore jou dimanch se dyab ap adore? Vèsè biblik la k di sa. E kisa k di m tou, moun ki pran sentsèn nan menm gode a, moun sa yo ka malad, moun ki pran l nan ti vè a pa pran l. Vèsè biblik la k di sa. Sa vle di pi gwo ènmi an k ap divize nou, k ap mete nou nan goumen an, se vèsè biblik la. E nou gendwa pa janm dakò avè m, men pi gwo bagay ki mete nou nan goumen se Labib. Sa nou poko janm konprann, definisyon yo ba nou pou Labib la, li pa sa vre. Èske nou janm wè nan Ansyen Testaman nou wè yon Bib? Èske nou wè lòske legliz pran nesans te gen yon Bib? Èske pran, pran depi faz biyografik la, depi Matye jiska Apokalips, èske w te wè yon Bib? Èske w janm wè nan tout lèt ke apot Pòl ap voye? Bon mwen, bon, gon bagay, gon bagay m pa ka konprann. Yon legliz a Korent. Legliz lan gen yon pwoblèm ladan l, epi Pòl, ki te youn nan lidè yo, epi Pòl ekri yon lèt voye nan legliz la. Kounye a mwen menm, m ap fonksyone nan yon legliz, m pa gen menm pwoblèm ke Pòl te genyen an. Men a chak fwa m vle fè yon pa ann avan, lèt sa a Pòl te voye nan legliz Korent ki te gen dezòd la, li tounen yon chenn nan pye m kounye a, li tounen yon kwòk ki di m non, 1 Korentyen, chapit tèl bagay, tèl bagay di, ou pa ka fè sa. Pòl pa t ap pale avè mwen menm, Pòl t ap pale avèk pèp Korent lan ki te gen yon pwoblèm. Men m pa ka kite pèp Korent lan ki te gen pwoblèm nan, Pòl te pale avè l la, mwen menm vin kite l sèvi m kòm yon kwòk kounye a. Labib sa a fèk kòmanse fè nou foure tèt nou nan twou, tande, si nou pa met tèt nou an plas pou nou manyen kite Bondye revele nou. Bondye se te menm Bondye yè a avèk menm Bondye jodi a. Sa vle di Bondye se Bondye tout moun. Dye se Bondye Pòl, Dye se Bondye Pyè, li se Bondye Jid, li se Bondye Jan, li se Bondye Toma, li se Bondye kiyès ankò? Matye, li se Bondye Lik, li se Bondye Mak, li se Bondye m tou. Sa vle di li te gide moun sa yo nan jan l vle l. Nou tout nèt pa ka fè levanjil menm jan. Non. Non. Dye te pran Pyè yon jan. Kounye a m pa ka ap swiv epit Pyè yo, mwen menm pou m ap fè levanjil selon Pyè. Dye te pran Pyè yon jan. Lè Dye te pran Pyè, Dye te pran Pyè kòm yon pechè pwason, li di bon, ou p ap peche pwason ankò, m pral fè w peche nonm. Mwen Dye pa t pran m menm jan ak Pyè, Dye pa t pran m nan yon bato. Dye pa t di monchè ou p ap peche pwason ankò, m pral fè w peche nonm. Dye te pran pastè Makès nan lari. Dye pran m nan lari, Dye pran m nan pami timoun k ap rale siman, Dye pran m, m fè anpil eksperyans, m pase anpil mizè nan vi m, Dye pran m diferan. Lè Dye pran m diferan, Dye gon wout detèmine pou mwen, Dye gon wout espesyal pou mwen. Men m pa ka kounya la a, Dye fin pran m nan lari a, Dye pran m nan simityè a, Dye pran m nan bwatchenn nan, Dye pran m nan lari Pòtoprens, Dye pran m nan Pòtay Leyogàn, kounya mwen menm m pral mache m kenbe yon Bib nan men m, epi m pral fè levanjil selon Pyè, poutan Dye pa t pran m menm jan ak Pyè.